Chè, ou pale twòp. Non. Ah, se a biseksyèl li rele. Ok, m pa enterese. E sa w ap fè a la, e pa li k ap fè m enterese avè w. Kiyès ou jwenn? Kazi! E ou gen yon minit pou konvenk misye, m pa konn si se kòb w ap ba li, oubyen m pa konnen. Degaje w konvenk misye. E pou di l. Ay, nou pa pi. E pou ou menm. Bonswa. Salut. Anfòm? Anfòm, e ou menm? Anvan m kòmanse, m ap di w mèsi pou envitasyon an. Pou jan w difisil, m panse w pa t ap vini. Bon, anfèt, kòm se yon randevou, m pa konn kisa k ap pale ladan l, m vini kanmenm. Ok, m konprann. Sa vle di si m pa gen pou m di w, m gen pou m ba w. Bon, petèt. M p ap nan fè twòp pase pase pa la. Nan 2025 sa la, lè yon fi renmen yon nèg, li mache sou li dirèk, li di l sa. Ah, w ap byen pale. Ou konnen m enterese ansanm avè w anpil. Ou pale de enterese kòman? Paske m Se gran flou. timoun ou ye. M ka gran timoun, men e pa tout bagay m ap konprann. M bezwen yon relasyon fanm a gason avè w. Epi se mwen tcheke? Exactement, paske se ou ki rive sou mwen. M pa enterese non sou ou. Si ou pa enterese. Wè. Dayè m se yon moun ki angaje deja, m gen madanm. Ok, m pa Madanm ou pa enpòtan, se mwen avè w ki enpòtan paske mwen avè w ki nan espas la. Ou avè m ka toujou nan espas la, men mwen menm m p ap twonpe madanm mwen pou kèlkeswa moun li ta ye a. Exact le garçon! Pale avè m, di m ou renmen m sesi, but si gon moun ki renmen m plis sou latè, se moun ke m avè l la. Si m pa vle, exactement, moun ou avè l la, mwen menm, mwen avè w. Ou pa madanm mwen. M pa madanm ou men m se mennaj ou. Ou ka toujou eseye. A l'avenir m ap vin madanm ou. Kounye a kiyès ki met bagay sa nan tèt ou la? Non, ou ka toujou eseye tcheke yon lòt kote, men se pou Kazi. Chè, ou pale twòp. Non, ah, se a biseksyèl li rele. Ok, m pa enterese. E sa w ap fè a la, e pa li k ap fè m enterese avè w. Ok? Nòmalman fò m te deja gen santiman pou ou. Non, m pa renmen w. Dezole. Quelle humiliation! Quelle humiliation! Quelle humiliation! Nous sommes humiliés!